tout yon pakèt mezi e egzije liberasyon e dirijant Aung San Suu Kyi, pri Nobèl Lapè, ki fèmen nan prizon depi prèske yon semèn. Toujou nan peyi Etazini, Donald Trump, pwosè l la ki louvri yè nan Sena a, yon pwosè istorik, e demokrat yo kalifye sitou akizatè demokrat la, ensitatè an chèf nan sa ki konsène atak ki te fèt kont Kapitòl la, selon Jamie Raskin. Epi Prezidan Biden mande demisyon tout pwokirè Trump te nonmen anvan l ale yo, pandan tan l te pase sou pouvwa, anwetan yon grenn pwokirè ki ap travay sou dosye pitit li an, ou konnen yo louvri yon ankèt sou pitit li an, sèl li menm, li pa mande demisyon. OMS rekòmande vaksen AstraZeneca a pou moun ki gen plis ke 65 an, kontrèman a premye enfòmasyon yo ki te fè konnen vaksen sa pa t efikas. Epi tranbleman de tè nan Oseyan Pasifik lan, alèt tsunami nan Nouvèl Zelann ak Ostrali. Pou la premyè fwa nan 640 an egzistans, yon kolèj trè prestijye nan Grann Bretay pral ak ouvè pòt li pou l resevwa jèn fi. Alòske jiskaprezan se te yon lekòl ki te fèmen, se te gason sèlman yo te resevwa ladan l. Se enfòmasyon sa yo ak anpil lòt nou va gen pou n devlope pou ou apremidi a nan jounal sa. Jounal 4 è a se Unibank ki pote l pou nou. Unibank, bank 5 etwal la, se meyè bank pou depoze lajan w. Avèk kat Unibank tout kote w la, jodi a ou gen aksè a plis retrè gratis. Kay plis. Call 1-888-FARMERS to switch and you could save an average of $470 on your auto insurance. That's a lot of money in just a few minutes. With savings like that, you could be lounging on an impractical amount of ornate and overpriced throw pillows you bought for your couch. But you won't, because you're better with money than that. That's why you're calling us in the first place. Call 1-888-FARMERS to get a quote today. We are farmers. Bum, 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 bum. Based on average nationwide annual savings survey data July to December 2020, underwritten by Farmers Truck or Fire Insurance Exchanges or affiliate. Products not available in every state. 10 lane, Unitransfer, pi gwo rezo transfè nan peyi Dayiti, mete tèt li ansanm ak Ria Money Transfer, youn nan pi gwo konpayi transfè sou latè, pou yo fè lavi w vin pi fasil, pou yo konekte w ak lòt bò dlo. Jodi a, Unitransfer ap fè w konnen, depi w gen moun k ap viv Ozetazini, yo ka fè transfè pou ou nan nenpòt biwo Ria oubyen nan nenpòt Walmart. Youn nan pi gwo kokennchenn magazen ki toupatou Ozetazini, Walmart. Konsa tou, ou menm ki pa bò isit, w ap ka pran transfè w nan nenpòt biwo Unitransfer osinon nan nenpòt ajan otorize Unitransfer. Tande byen, gen plis ke 4500 magazen Walmart nan peyi Etazini. Sa vle di, gen youn kanmenm nan vil kote fanmi w ap viv oswa travay. Kèlkeswa kote k gen yon Walmart, yo ka voye transfè pou ou menm ki Ayiti. Unitransfer, nou rapid, nou garanti. Unitransfer, se wap! Le Pèlerin Home Decor, oh, eh, oh. Le Pèlerin Home Decor. You want a Diet Coke from McDonald's for breakfast, but think it's too early. And then you realize it isn't. Because it's the never too early for a soft drink deal. Any size soft drinks are always $1, only on the McDonald's 1, 2, $3 menu. Prices and participation may vary. Garaj, ti biznis, gwo biznis, elatriye, nou gen rido metalik an aliminyòm, pòt an asye inoksidab, heavy duty. Le Pèlerin Home Decor, nou menm nou ba w garanti 1 an, 1 an sèvis gratis. Ke se dimanch oswa jou ferye, nou menm Le Pèlerin Home Decor, n ap toujou la pou n ba w sèvis. Pou tout enfòmasyon, rele nou nan 37 06 00 62 oswa pase wè nou Petyonvil, angle Rue Roger et Clairvaux, Turgeau, pi wo Kafou Debussy. L'art, la culture, listwa, se nanm yon pèp. Yon pèp ki pèdi sa, li pèdi nanm li. Radyo Kiskeya ki konn sa, ki wè sa, li di, fèy papye listwa pral deplwaye. N ap deplwaye depi lendi rive jedi, de 10 è a 11 è edmi di maten, chak jou. Fèy papye listwa pral deplwaye avèk pitit fèy tout zòrèy tribò e ababò, mete w an pant, depi 10 è a fè beng, sou Radyo Kiskeya, fèy papye listwa pral deplwaye avèk Pitit Fèy. Pour un débat en profondeur, où la langue de bois est bannie d'avance, suivez l'émission Intérêt public. Intérêt public, c'est un rendez-vous hebdomadaire avec Liliane. Le saviez-vous ? Tous les sujets sont d'intérêt public. L'émission Intérêt public, diffusée le dimanche à 8 heures AM, reprise le mercredi à la même heure et le jeudi à 8 heures PM, est patronnée par Nissan Frontier ak Administration Générale des Douanes, AGD, ki mete yon sèvis espesyal sou telefòn oubyen sou entènèt pou ka jwenn bon jan enfòmasyon pou dedwànman. Swiv Kiskeya sou Zeno Radio Ozetazini nan 425 394 70 52 ak 774 337 64 84. O Kanada nan 867 292 26 67. An Frans nan 33 75 55 117 36. Swiv Kiskeya sou Zeno Radio an Repiblik Dominikèn nan 849 936 71 34. Nan peyi Brezil nan 552 140 421 481. Nan peyi Chili nan 564 489 09 244. Kiskeya, konsa. Le son de frappe, pam, pam, pam. En arrière, on chante. Ouh, ouh. Gauche, gauche, alors on avance. Droite, droite, alors on avance. Randevou 9è, se a 9è nan aswè sou Tele Kiskeya, chèn 14, Digital Cable 65. Aktyalite nasyonal, entènasyonal. Pa rate, se modpas la, paske fòk ou la nan mitan aktyalite a menm. Randevou 9è, soti lendi rive samdi a 9è nan aswè sou Tele Kiskeya. Pa rate! Pa rate! Pa rate! Lasyans poko an mezi bay dat pou tranblemanntè ka rive. Meyè fason pou limite dega li ka lakòz, se pare pou n pare. The thing about the Home and Auto Bundle from Progressive is that by now you've heard a lot of ads about the Home and Auto Bundle from Progressive. We don't even need the words "the Home and Auto Bundle" anymore to tell you that you could save big with the ring-tailed lemur from Progressive, or that every hot peach cobbler comes with round-the-clock service and protection. And that's the thing about the goat with magic powers. You've heard a lot of ads about the sushi in Vancouver. See how much you could save with the Home and Auto with the Shaman in the Jungle from Progressive. Progressive Casualty Insurance Company, affiliates and other insurers. Bundle discount not available in all states or situations. You need a fast, reliable network. So get fast internet from Comcast Business and add Comcast Business Security Edge. It helps block threats. Plus, we have 24/7 support. Bounce forward with Comcast Business. Get started with a great offer from Comcast Business. Call for restrictions and complete details. Laprès ki pa nan paspouki, se je peyi a. Se vwa li, se zòrèy li tou pou enfòme li kòmsadwa sou tout bagay. Prezans laprès se pi bon garanti pou nou tout. Lè laprès menase, se tout demokrasi a ki an danje. Libète youn pou pale, se libète nou tout pou n pale. Viv libète laprès. Vous êtes à l'écoute de Radio Kiskeya. Radio Kiskeya, li fè 4 è. Wi, bon entèvansyon oditè depi Paris, trè enteresan. Radio Kiskeya konbat pou konsève son otonomi, son endepandans. Je suis journaliste de Radio Kiskeya. Radio Kiskeya. Attention, l'île écoute Kiskeya. Chrisnet deja sou liy nan, li pral ban nou tout dènye enfòmasyon konsènan eta tan nan Karayib la ak nan zòn lakay nou. Bonsoir Chrisnet. Gwo bonswa pou ou Liliane, bonswa Antoniel, bonswa tout ekip lan, oditè, oditris radyo Kiskeya byen bonswa pou nou chak. Men kòman sitiyasyon tan an ap evolye nan Karayib la ak sou Atlantik lan pou aprè midi mèkredi ki se 10 fevriye 2021. Nou toujou genyen zòn antisiklonik lan ki chita kò l sou Atlantik Nò lan, se li menm ki enpakte sitiyasyon an sou Grand Zanti yo, sa ki ap fasilite kanmenm, swit ak chalè jounen an, ti aktivite lapli de fason izole sou Grandans, Nip avèk Latibonit. Pou Pòtoprens ak zòn ki antoure n yo, gen posibilite ti aktivite lapli tou de fason izole nan kèk kote pou aswè a. Pou lanmè a, se prekosyon zòn kotyè nò Gòf Lagonav ak zòn kotyè sid. Aprèmidi an, solèy la li ap kouche a 5 è 47 pou leve demen maten a 6 è 19 minit. Tanperati ap tonbe aswè a antre 18 a 22 degre Sèlsiyis an mwayèn. Se la nou mete yon bout nan sa ki gen pou wè nan zafè tan. N ap remèsye Liliane, Antoniel, tout ekip lan, oditè, oditris Radyo Kiskeya. Nou swete n pase yon favorab fen daprèmidi. Randevou pou m kontinye enfòme nou, se pral pou demen jedi aprèmidi. Bòn fen daprèmidi Liliane. Mèsi Chrisnette, n a wè demen. Mèsi Liliane. Nan jounal sa a, n ap prezante w tou analiz, nou kapab di konstitisyonèl, chè, yon chè nan inivèsite Kiskeya, chè Louis Joseph Janvier, e sur le constitutionnalisme haïtien, e se mèt doktè Bernard Gousse ki titilè chè sa a, ki siyen analiz li e ki abouti ak menm konsta tout moun fè a, 7 fevriye 2021, se fen manda konstitisyonèl Jovenel Moïse. N ap vini avèk analiz sa a, e chè Louis Joseph Janvier, e ki montre e manda Jovenel Moïse fini e raple tou atik 134.3 ki klè ki di ankenn prezidan pa gen dwa pou benefisye ralonj nan Palè Nasyonal. Depi manda w fini, se pou w ale. Anvan n antre nan devlòpman jounal la, m ap retounen sou enfòmasyon m te anonse an premye tit ki se yon chòk e zak ke ajan nou konnen meri yo kounye la se ajan egzekitif enterimè ki nan tèt yo, genyen meri Pòtoprens lan ki dekwoke yon bandwòl omaj devan lokal Fusion Social Démocrate Haïtien Kriswa toupre lekòl mè yo anfas li. Yo te mete nan kad omaj ki ap prepare demen apremidi ap gen yon omaj e se vandredi antèman senatè Serge Gilles, lidè politik, dirijan fondatè istorik pati Panpra, apre sa fizyon ak pwofesè Victor Benoît e doktè Robert Auguste e ki te fonde e pati Fusion Social Démocrate Haïtien. Serge Gilles se yon moun se a 25 an Duvalier arete l, mete l nan prizon, egzile l. Li retounen, lè l retounen ann Ayiti li te gen 50 an. Ou imajine li pase tout vi l e rejim Duvalier a ann egzil. L ap goumen pou chanjman, pou demokrasi ann Ayiti. Lè diktati a tonbe, l te pami premye egzile ki retounen, ki antre nan peyi a. Tout moun konnen se yon konbatan Serge Gilles ye depi jenès li jiskaske li ale la, li kite nou. Epi jounen jodi a, pou y ap rann li omaj, alòske tout peyi a te dwe rann li omaj, alòske Leta ayisyen te dwe rann li omaj, alòske meri a te dwe rann li omaj, epi yo pa jwenn lòt anyen pou yo fè, y al retire yon bandwòl devan pati politik li fonde a, ki ap rann li omaj. Fòk nou di dirijan Fusion yo choke. M pale ak Edmond, e se li t ap kriye, li pa t ka, li te enkonsolab. Li pa ka konprann yon jès konsa. M ta renmen konnen ki jistifikasyon meri Pòtoprens lan ka genyen lè n ap gade tout kalite afich bòdelik ki genyen nan tout kapital la. Dayè, lè yon moun fè yon afich pou eleksyon, pou yon bal, se tan k ap fini avè l. Yo p ap menm retire l menm. Yo pa ka vin bay ankenn pretèks pou ta di se otorizasyon yo pa pran, se pa vre. E nan ka sa, yo pa bezwen ankenn otorizasyon pou yo rann yon dirijan politik ki goumen pou demokrasi omaj. Meri Pòtoprens nan. M pa konnen si ajan egzekitif enterimè a se li menm ki òdone fè l. E sa fè m ap trè pridant, m pa akize dirèkteman ajan egzekitif enterimè a. M pa konnen si se yon mezi politik li ye, men yo pa konprann sa k pase a. Pèsonn moun pa konprann kòman yo fè vin retire yon afich ki ap rann Sè Jil omaj alòske y ap prepare antèman n vandredi. Aprann konn moun nan peyi sa. Annatandan, laprès lan vin prensipal sib lapolis lan ki pa ezite kraze manifestasyon pasifik epi gaze jounalis yo dirèkteman sible. E se sa k pase jounen jodi a. Apre 2 jounalis, nou konnen gen youn ki sou do lopital jiskaprezan, ebyen gen 2 lòt konfrè ki blese jodi a nan okazyon travay yo t ap fè, yo t ap kouvri manifestasyon ki t ap fèt nan lari Pòtoprens, premye manifestasyon depi manda Jovenel Moïse fini dimanch 21, dimanch, alò dimanch 7 fevriye ane 2021, jan ke nou konnen, piske jiskaprezan nou te wè se yon klima perèz ki te genyen, kote li te plis sanble yon grèv jeneral, e pa t gen manifestasyon. Donk se premye manifestasyon pou eksprime wo e fò pou di ke gen yon diktati ki tabli nan peyi a, yon prezidan manda l fini ki ap fè represyon, ki pa respekte lalwa e ki ap mache pran tout moun. E nan okazyon sa, se te yon manifestasyon pasifik, lapolis kraze l ak gaz lakrimojèn, ak bal. Manifestasyon sa ki t ap dewoule de fason pasifik nan kapital la jounen jodi a, e yo te sible patikilyèman jounalis yo. Gen pou pi piti 2 konfrè ki blese, Dieunalio Chery ki se yon fotojounalis, sa vle di fotograf ki travay pou laprès, k ap travay pou Associated Press, e li blese anba yon kout grenad lakrimojèn, epi Johnny Fils-Aimé, jounalis radyo tele Kajou, yon radyo ki tabli nan eta Florid la nan peyi Etazini, Lapolis gaze l, yo voye omwens 2 bonbòn gaz e sou li, e gaz nan pye l ki kase e zo nan pye l, e bonbòn nan. E reprezay lapolis ap fè kont laprès lan, chak jou pi plis l ap vin pi klè e pou anpeche laprès fè travay li ki la pou l rann kont de tout sa k ap fèt nan peyi a. Gen yon ventèn òganizasyon sendikal, òganizasyon etidyan, òganizasyon popilè ki te anonse manifestasyon sa a kont prezidan defakto Jovenel Moïse ki deside kenbe pouvwa malgre manda l fini depi dimanch. Lapolis ki mare nan pye tab Jovenel Moïse sèvi ak gaz lakrimojèn e li vize dirèkteman jounalis yo, daprè sa nou konstate, li anpeche yo fè travay yo. Ajan pnh yo te lanse gaz lakrimojèn e gaze machin radyo Tele Pasifik ki te genyen 2 reprezantan medya sa ki te twouve yo andedan machin nan, yo te sou lali e ki te chaje ak non sèlman teknisyen men tou jounalis. Lè ke lapolis te fè sa. Manifestasyon sa ki te kòmanse devan fakilte etnoloji, zòn Channmas, te al pase devan fakilte dwa, pase nan ri avni Magloire Ambroise, ri Chavannes, epi pou te monte avni Jean Paul ii, e kote nèg ki abiye an vèt oliv te gaye manifestasyon an ak bal, e vrè bal, e yon premye fwa. Men manifestan yo te repliye e yo te gen pankat nan men yo t ap eseye ankò pou yo rekonstitye gwoup lan e ki ap mande prezidan defakto a kite pouvwa a. Yo te boule kawotchou epi gaye wòch ak tout batanklan yo te jwenn sou wout yo. Lè manifestasyon an te rive nan nivo Lali, lapolis te sèvi ak anpil gaz lakrimojèn epi ak vrè bal pou te kapab kraze manifestasyon. Sa vle di posibilite pou moun blese, pou moun mouri an, li la, piske se vrè bal lapolis te tire, alòske manifestasyon an te totalman pasifik, daprè sa ekip nou konstate sou plas. Manifestan yo denonse lapolis ki chak jou pi plis ap fè vyolans kont popilasyon an, ki anpeche pèp lan eksprime l, ki pa vle ankenn manifestasyon fèt, menm lapolis sa nou konnen, lè se gang je 9 ki ap fè manifestasyon, y al kache anba kabann yo. E pandan yo denonse tou, e vwa ki te nan lari a jounen jodi a, silans konplis kominote entènasyonal la ki kontinye ap sipòte Jovenel Moïse menm lè manda l fini. N ap tande deklarasyon kèk manifestan ki te pale konsa nan mikwo repòtè nou Joubert Joseph. Nou pap tounen! Nan diktati! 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 Nou pap tounen! N ap manifeste pasifikman. Konstitisyon an ba nou dwa pou nou manifeste. Pasifikman wi. Lapolis ap ba nou gaz, ap ba nou bal nenpòt kote. Alò n ap di tout sa k ap pase yo ameriken koz sa. Ameriken! Ameriken! Jovenel pa prezidan ankò, manda Jovenel fini depi 7 fevriye 2021. Ey, lapolis, konstitisyon se sa l di wi, 5 an. Yon prezidan gen yon manda 5 an li fini. Poukisa nou oblije n ap aji sou pèp la konsa? Poukisa? Di m poukisa? M pa bay non m. M rele, m rele pèp ayisyen. Pèp ayisyen m rele. Men m kwè nou, fò nou gen konsyans wi mesye. Gen konsyans, lè pèp la pa fè anyen, l ap manifeste pou byenfetè l. Pou nou pa anmède pèp la. Mesye, nou se frè pèp la. Nou sòti nan zantray pèp la. Pa koute Léon Charles avèk Jovenel Moïse k ap fè nou fè sa nou pa dwe fè. Préval pa t mouri, m te ka di se menm Préval la tou ki te ka pran yon desizyon. Paske manda Jovenel fini, Jovenel pa ka pran desizyon pou pèp ayisyen ankò. Se sa nou di. Nou wè nèg yo sòti nan lari a, nèg yo ap ban nou gaz, y ap ban nou katouch, nèg yo fè tout kalite zak sou nou, men nou menm, n ap kanpe dèyè revandikasyon nou, nou di nou pa rekonèt Jovenel kòm prezidan. E nou kanpe dèyè l, Jovenel pa prezidan ayisyen ankò. Yo pran peyi a an otaj, ou konprann sa m ap di w la, jodi a nou oblije vin sou teren an pou n rele aba kidnaping. Nèg sa yo pran peyi a pou yo, yo kraze enstitisyon yo, yo panse ke se nan touye moun yo ka enpoze nou manifeste, nou menm nou p ap pran presyon nan men moun, n ap toujou sou beton. Nòmalman, nou ap kite lajistis fè travay li, sof ke nou pa ka rele sa yon tantativ de koudeta, paske nou konnen eleman pou ki reyini pou nou pale de koudeta. Sa Jovenel Moïse ap fè a l pa bon, se sa t fè w wè coach yo nan match a la, e nou menm Jovenel enpoze lekòl ouvè, manda l fini fò l ale, paske Jovenel ap arete jij, l ap arete tout moun nan peyi a, nou menm jodi a la e sa k mete nou nan match la, nou mande pèp la fè menm jan avè n, vin mobilize tou pou nou voye Jovenel ale, paske si e pa sa l pral antre nan katye popilè yo, li pral arete moun, li pral arete dè jèn, jodi a la e sa k prezante m nan match la la. Ou wè Jovenel depi lè l te moute a, e paske pèp ayisyen s on pèp ki manke anpil moral, paske w pa ka tann Martelly bon moun pou pral vote moun Martelly, e Martelly pou kont pa l s on vakabon l ye, ou konprann, moun yo arete yo, nou mande tout jij yo, tout avoka yo mobilize pou nou mete e pou nou mete jij yo deyò nan prizon. Jodi a n santi ke nou preokipe pou nou wè kote lèks prezidan Jovenel Moïse enkilpe ap mennen peyi an, nou di non, jounen jodi an nou fè apèl a tout popilasyon an, tout pèp ayisyen an, menm jan mo dòd liberasyon toujou di sa, pou pèp ayisyen leve kanpe pou nou dechouke enkilpe diktati fewòs sa nan peyi an. Jounen jodi an, nou nan 21 èm syèk, m pa ka konprann kòman ke grann pisans lan di se zanmi nou ke l ye, ebyen jounen jodi an, y ap sitire, y ap kolabore avèk yon enkilpe, yon kriminèl konsa pou detwi tèt, pou detwi peyi Dayiti. Se youn dè rezon ki fè ke mwen fè apèl a popilasyon an, leve kanpe, leve kanpe pou n dechouke Jovenel Moïse nan peyi an. Voilà, se te manifestasyon sa lapolis kraze. Ebens Cadet ak Abel Loreston, 2 manm aktif nan opozisyon ki te prezan nan manifestasyon ale nan menm sans lan, pandan yo mande popilasyon an kontinye pran lari pou denonse diktati Jovenel Moïse soti pou l tabli nan peyi a. Youn apre lòt, n ap tande Ebens Cadet ak Abel Loreston, toujou nan mikwo Joubert Joseph. E nou kon se kòm gwoup de Petro Challenger, yonn nan gwoup ki te siyen nòt pou kapab jisteman sipòte mach jodi a, nou nan lari a. Nou nan lari a pou n kapab premyèman voye yon mesaj a la jenès ayisyèn. Ki mesaj li ye? Pou n di yo sa ki rive sou yo la a, yo pa sipoze nan dòmi, yo pa sipoze nan somèy. Paske jodi a, nou an plèn diktati. Nou an plèn diktati dan le sans ou jodi a, prèske tous les pouvoirs de l'État sont à genoux e ou gen yon sèl grenn moun, asavwa Jovenel Moïse, malgre manda l fini 7 fevriye 2021, li deside kenbe pouvwa sou san, li deside kenbe pouvwa sou represyon, li deside kenbe pouvwa sou arestasyon, sou asasinay, sou egzil. E ke jodi a, nou desann nan lari a pou n di 57 a 86, sa k te konn fèt la, nou pa prè pou n pran lajenès. Paske nou menm kòm jèn, se nou menm ki la pou asire e asime avni lan. E se nan sans sa, Nous avons un message clair également à la communauté internationale, yon ansanm de peyi ke yo di zanmi, yo di yo zanmi peyi a, e se yo menm jodi a ki montre klèman y ap soutni diktati anndan peyi a. Yon ansanm dòganizasyon patikilyèman OEA, Nasyonzini, Madam Lalime ki anndan BINUH. Donk jodi a nou nan lari a pou n di aba BINUH, pou n di aba OEA, pou n di aba Core Group, pou n di aba yon ansanm de òganism, yon ansanm de peyi k ap soutni diktati. E se nan sans sa nou di se popilasyon an pou asime responsablite yo. Donk nou di Jovenel jounen jodi a, li pa prezidan ankò peyi Dayiti, daprè la konstitisyon ayisyèn 1987 amande a, an son atik 134.2 a e atik 239 nan dekrè lwa elektoral la ki di dat echeyans manda konstitisyonèl Jovenel Moïse. Piske manda Jovenel Moïse pran fen 7 fevriye 2021, li pa prezidan peyi Dayiti ankò. Ebyen nou menm n ap manifeste antanke sitwayen, antanke militan angaje nan batay la. M pa wè pou ki rezon, san ke nou pa gen kouto nan men nou, nou pa gen manchèt, nou pa gen wòch nan men nou n ap tire, epi pou yon gwoup polisye ap ba nou gaz, ap tire sou nou, gen moun ki pran bal kawotchou, gen moun ki etoufe, gen moun ki tonbe an dispozisyon paske gaz la te twò fò pou yo. Ebyen jodi a nou di ke fòk sa fini anndan peyi a. N ap kontinye batay, menm si Jovenel ta vle touye nou tout, men li p ap kapab reziste. Nou menm se Ayisyen ke nou, nou konn batay. Nou fè batay deja, la bataille de Vertières. Te genyen lame Napoléon nan ki te yon lame pwisan a sèt epòk. Ebyen jounen jodi a, nou pa kwè ke se Jovenel Moïse ki pa gen lejitim popilè anndan peyi a ki kapab fè nou pè. Nan sans sa, n ap di avèk tout sitwayen k ap tande nou, pa dekouraje, leve kanpe, mobilize, kanpe, avèk Akayè, menm jan avèk Okay, menm jan avèk Okap, menm jan avèk Gonayiv, Senmak, pou nou leve kanpe, pou nou di manda Jovenel fini, fòk Jovenel kite pouvwa. Vwala, Ebens Cadet ak pwofesè ak Abel Loreston, 2 manm aktif nan opozisyon an ki te nan manifestasyon an. E kouwè n di w plizyè konfrè ki te sible, lapolis te atake yo dirèkteman pandan yo t ap fè travay yo kòm jounalis, yo t ap kouvri manifestasyon an. E lè te gen 2 lòt jounalis ki blese ankò jounen jodi a, yo te tante fè yon mach, yon manifestasyon, nan manifestasyon, yon mach spontane pou denonse vyolans lapolis ap fè sou yo. Men lapolis te anpeche mouvman sa fèt, li te kraze l anba anpil gaz lakrimojèn pou te anpeche mach spontane konfrè nou yo ak konsè nou yo te pran jounen jodi a nan moman yo te sible kote lapolis te vize yo dirèkteman. E kote yo te mete materyèl travay yo anlè, di manyetofòn yo, kamera yo, sa k te nan men yo, jounalis yo, pou te montre ke yo menm se zouti travay yo sèlman k nan men yo, yo pa gen lòt zam. E yo di yo p ap dekouraje, e yo te al pwoteste devan direksyon depatmantal Lwès lapolis lan. E jounalis radyo Tele Zenith, Robest Dimanche, ki te pran lapawòl nan non tout konfrè yo, lanse yon apèl bay jounalis senyò yo, daprè sa l di, pou pran responsabilite yo, pou denonse represyon ki ap fèt sou yo, epi pou konbat diktati sa nan peyi a. E n ap tande jounalis Robest Dimanche, jounalis radyo Tele Zenith ki te pale konsa nan mikwo nou. Valery Numa, Marie Lucie Bonhomme, yon ansanm de jounalis senyò, nou gen pou devwa pou nou pran responsabilite nou, pou nou konbat kesyon diktati sa nan peyi a. Jounalis pa ka fè travay yo. Chak fwa nou deside pou nou fè travay nou, lapolis fè represyon sou nou, yo bat nou, yo maspinen nou. Se poutèt sa jodi a, nou kanpe la, nou di nou se jenerasyon jounalis konsyan, jounalis se gadyen libète. Ayiti p ap retounen nan diktati ankò, fòk nou menm nou kanpe. Nou pral defann dewo pou nou mande Lapolis Nasyonal Dayiti kisa jounalis yo avè yo ki fè y ap fè represyon sou nou. Libète ou lanmò! Libète ou lanmò! Libète ou lanmò! Vwala, jèn konfrè nou, Radyo Tele Zenith Robest Dimanche, ki denonse atak y ap sibi e mande solidarite konfrè yo kalifye de senyò yo e pou fè fas ak sitiyasyon sa. Men, n ap tou di w sa, Robest, se pa sèlman konfrè yo, se tout peyi a ki dwe fè solidarite ak laprès nan moman difisil sa n ap travèse. Asosyasyon Jounalis Ayisyen, AJH, parèt yon nòt pou l pwoteste. Li konstate depi plizyè jou, lapolis ap entansifye la, mete vitès nan mouvman pouvwa an plas lan kont libète laprès. AJH note reyaksyon otorite yo kont revandikasyon ki ap fèt nan lari an e li sible patikilyèman sèten libète, ladan yo libète laprès, ki pa yon kado, ki se yon konkèt pèp ayisyen an. Se mwen k ajoute l. Jedi 28 janvye 2021 an, plizyè dizèn jounalis, nòt AJH lan k ap pale, te nan lari Pòtoprens, e kote yo te leve kanpe kont vyolans lapolis te fè sou yo, e nan okazyon travay yo nan lari kote yo sible yo. E jou ki te 8 fevriye a, lendi, 2 jounalis k ap travay pou medya an liy sou entènèt te blese anba bal sou Channmas, daprè presizyon konfrè yo te bay, se lame Jovenel lan ki te tire dirèkteman sou yo, e gen youn ki trè grav ki toujou lopital. E jodi a, 10 fevriye, e toujou lapolis e kont laprès, yo lanse sou plizyè jounalis ki t ap fè travay yo, plizyè atak ak gaz lakrimojèn epi bal reyèl. E genyen yon gwoup konfrè ki te twouve yo nan radyo, nan machin radyo tele Pasifik. Lapolis lan te gaze yo, li te voye gaz lakrimojèn, grenad lakrimojèn sou yo. Asosyasyon Jounalis Ayisyen, AJH, kondane zak sa yo ki ap vyole libète laprès epi dwa pou pèp lan gen enfòmasyon. E jounen jodi a, atak sa li mete an danje libète piblik yo e libète laprès ki fè pati de libète pèp ayisyen an rive rache nan aki demokratik yo jounen jodi a ki an danje. Asosyasyon Jounalis Ayisyen, AJH, lanse yon apèl bay otorite lapolis yo pou yo louvri yon ankèt prese prese pou idantifye polisye ki ap fè zak sa yo, k ap sible jounalis yo lè y ap fè travay yo, pou yo kapab reponn de aksyon yo devan lajistis. Nan peryòd latwoublay sa a ak konfizyon, daprè sa AJH di pou l fini, li egzòte tout konfrè yo pou yo pridan, men pou yo vijilan, trè veyatif nan moman y ap fè travay yo, e raple obligasyon yo genyen pou yo chache, pou yo trete e pou yo difize e rapòte tout fè yo de fason pwofesyonèl e avèk anpil sans de responsabilite. Se Jacques Desrosiers, sekretè jeneral AJH, Asosyasyon Jounalis Ayisyen, ki parèt nòt sa. Fòk nou di AMI, ANMH te pran pozisyon deja pou denonse e fason nou wè lapolis, ki se yon zouti nan men gouvènman an, soti pou l mete an danje youn nan pi gwo konkèt pèp ayisyen an fè kont diktati nan peyi a, ki se libète laprès ak tout libète piblik yo. Nan yon entèvyou li te bay Radyo Tele Kiskeya pandan li te nan zòn Lali an, pòtpawòl AI, Sendika Polis Nasyonal la, SPNH 17, Domon Sensi, mande polisye yo sispann ak represyon y ap fè sou laprès, sou reprezantan laprès, sou jounalis yo. Li ankouraje jounalis ak polisye yo pa antre nan konfwontasyon, paske se frè yo ye, daprè sa l di, e pandan li swete jounalis yo pa aji ak emosyon, n ap site, pandan y ap fè travay yo. Donk, m pa konprann. E sou bò pa l, avoka SPNH lan, ki se mèt Jean Fritz Magny, ankouraje lapolis pou yo pa kite politik enfliyanse yo, paske yo la pou yo ride popilasyon. N ap koute youn apre lòt pòtpawòl AI sendika e polis lan, SPNH 17, Domon Sensi, e ki te gen inifòm inite espesyalize bim nan sou li, epi avèk avoka sendika polis lan, mèt Jean Fritz Magny ki te pale konsa nan mikwo nou. Nou la jodi an, se pou n pale avèk polisye yo, pou n di polisye yo e pou yo sispann avèk pratik sa a, pou yo sispann avèk manèv sa a, pou represyon san nesesite sa yo pou yo sispann avèk li. Jounalis yo se konfrè nou. Nou menm tou, nou se konfrè jounalis yo. Pa antre nan dinamik, nan konfwontasyon avèk polisye parèy ou. Se vre, nou wè gon videyo k ap sikile kote ke yon jounalis li frape yon polisye. N ap mande jounalis yo tou, pa kite emosyon gide nou. Pa kite emosyon mennen nou. Oke? E nou menm polisye yo tou, se nou menm ki pou ede jounalis yo fè travay la. Se nou pou fasilite travay la pou yo, e nou menm jounalis yo se nou menm ki pou ede polisye yo tou kote yo ye a nan manifestasyon yo nan tout kote ke yo ye. Donk, Polisye, polisyè mwen yo, nou menm ki nan lari an, sispann avèk sa, li p ap mennen nou okenn kote, paske laprès lan se pou nou, laprès la gen bezwen nou, nou menm tou, nou gen bezwen près la. Nou konnen trè byen ke SPNH nou gen lontan n ap di mesye, pa kite politik mennen nou ale. SPNH nou la pou n ede nou, n ap mache ansanm avèk nou, men pa kite politik mennen nou ale. Se sa sèlman m t ap di. Laprès ki pa nan paspouki se je peyi a, se vwa li, se zòrèy li tou pou enfòme li kòmsadwa sou tout bagay. Prezans laprès se pi bon garanti pou nou tout. Lè laprès menase, se tout demokrasi a ki an danje. Libète. Wi, se te pòt pawòl sendika e polis non, li pale de yon videyo, sa son ka izole, men jeneralman e jounalis yo, yo pa fè polisye yo anyen, e y ap kouvri evenman yo, se dwa yo, se konstitisyon garanti dwa sa a, e pou yo rapòte enfòmasyon yo, e lapolis la anpeche yo fè travay. Alò, se te pòtpawòl AISPNH 17 la, Domo Saincy, ki te gen inifòm BIM sou li, epi ak avoka sendika sa a, ansyen komisè polis, mèt Jean Fritz Magny, ki te pale konsa nan mikwo nou. Kounye la, nou prale nan Kwadèboukè ak Hervé Noël, repòtè nou ki sou plas, konsènan prizonye politik yo, ladan yo jij Yvikel Dabrésil, e nou konnen depi yè ki fèmen nan prizon sivil Kwadèboukè a, Doktè Marie Antoinette Gauthier, mari li, agwonòm Louis Buteau Loulou, epi avèk enspektris jeneral polis lan, Marie Louise Gauthier ki se sè Doktè Marie Antoinette Gauthier avèk plizyè lòt moun ankò jan ke nou konnen. Hervé, nan ki pwen sitiyasyon an ye? Bonswa Liliane, bonswa tout oditè oditris Radio Kiskeya. Efektivman nou nan faz deliberasyon yo la, donk syèj la te fèt e se dwayèn nan jij Grecia Norceus ki te prezide seyans lan. Donk pou le moman se aprè ekspozisyon agimantè pati k ap defann mèt Vikel Dabrésil avèk lòt moun ki te arete yo. Mentenan se etap pou deliberasyon fèt, se nan etap sa nou ye. Men avan ke nou pase a pwòpweman pale avèk konsiderasyon plizyè avoka ki nan pati k ap defann mèt Dabrésil yo, nou kapab di ke se yon seyans ki te kòmanse an ti pe an reta, Liliane, pa rapò avèk lè ki te prevwa. Nan yon premye tan, te gen pwoblèm de grefye. Premye grefye ki te vini pou asiste, pou angaje yo nan kad de odyans lan te oblije leve, li kite syèj, li kite seyans lan. Donk yo te oblije al fè apèl avèk yon lòt grefye ki se mesye Esaïe Pierre Louis. Donk se li menm ki te ranplase premye grefye ki te la, nou pa gen idantite l. Donk se konsa sitiyasyon ye la nan tribinal de premyè enstans de la Croix-des-Bouquets nan kad de odyans an habeas corpus nan kad de dosye arestasyon 23 moun yo, pami yo nou gen yon jij nan kou de kasasyon Yvin Dabrésil, nou gen tou Marie Louise ki se yon enspektè Marie Louise Gauthier ki se yon enspektè jeneral, enspektris nan enspeksyon jeneral, donk nan lapolis ki te arete tou, san konte lòt moun ki te prezan nan kad desann dèlye sa ke lapolis te fè nan abitasyon Peti Bwa nan komin Taba. Nou gen avèk nou mèt Jacques Naucilus ki te prezan nan seyans lan, li pral ba nou kèk detay. Mèt Jacques, nan ki faz ke yo ye la, kisa n ka espere? Bon, ebyen, alò, bonsoir, et bonsoir Liliane, bonsoir à tout auditeur, auditrice Radio Kiskeya, e patikilyèman moun ki branche emisyon n konnen k pase nan lè sa. Bonsoir ankò Liliane. Bon, kisa k rive? An nou di ke on kantite moun, prèske nan ventèn, yo twouve yo nan on lye pou yo regle zafè ki pèsonèl a yo. Enben vwala, yo debake, lapolis, USGPN patikilyèman, arete yo, maltrete yo. Se eta de dwa sa nou, se eta di dwa sa nou vin genyen. Èske ou konprann byen? Epi, sa ki posib mentnan, alò, ant ot pwosedi ki te posib, se te entante yon aksyon an habeas corpus, Liliane, an favè moun yo y compris le juge Yvikel Dabrésil. Alò, si w ban m 3 segond, m ap pwofetik, m ap di ke ki sa yon aksyon an habeas corpus ye? Mezanmi, fò n pa twonpe tèt nou. Se yon garanti ke konstitisyon 87 la ban nou kont tout arestasyon, tout detansyon arbitrè. N ap sonje ke madanm te konn pèdi mari yo nan prizon, o sèl fèt ke w vini w arete l, ou pa t gen yon rekou. Donk, se sa k fè ke jodi a, lè y ap di konstitisyon 87 pa bon, l pa sesi, l pa sela, mwen menm mwen mande ki lè nou te tante aplike l. Sa se yon lòt parantèz, repòtè. Sa vle di ke konstitisyon sa a di nou ke nenpòt moun ki viktim de arestasyon, de detansyon ilegal e arbitrè, li gen yon premye tribinal, li gen yon premyè jiridiksyon ke l ka fè yon rekou. Jiridiksyon sa a, e fò n byen konprann lè n ap met moun nan pouvwa ki moun yo ye. Jiridiksyon sa a se yon sèl moun ki konstitye l. Yo rele l dwayen oubyen dwayèn tribinal de premyè enstans nan lye kote fè a pase a. Li menm, si l pa kapab, si l anpeche, li ta kapab delege bay yon jij ki nan tribinal la, etandone ke tribinal la gen plizyè jij. Bon, brèf, ki sa k pase? Enben, aksyon an entante, demand lan se ki sa l ye? Ou arete yon jij de la Cour de cassation nan kontèks, nan kondisyon n arete li a, ou arete yon enspektris jeneral de la police, ou arete d'autres cadres ankò, m pa ka sonje tout pou m ta di nan jounal la, epi, kòmsi pou sa pase kòm une lettre à la poste. Enben, yo entante yon aksyon an habeas corpus. Aksyon an habeas corpus, sa vle di, san w pa tann pou al rive nan fon, san w pa tann pou al pase 2, 3 mwa, ou mande dwayen tribinal de premyè enstans nan lye a, kòm lye pa nou la se Kwadèboukè, pou l pwononse l sou legalite arestasyon ak detansyon an. Mentnan, nan ka Yvikel Dabrésil, c'est un juge de la Cour de cassation ki genyen yon egzanpsyon, ki genyen, si w ta vle rele l konsa, yon sòt de spesifisite jiridiksyonèl, li pa ka jistisyab devan tribinal de dwa komen avèk stati de majistra nan Cour de cassation an. Men, ann tou pwofite di, selon les lois de 2007, tout majistra, ke l asi, ke l debou, ou konn sa k asi a, ou konn sa k debou a. Pa al vin di ou wè tout majistra la yo chita non, silvouplè. Donk, ke l majistra asi, ke l majistra debou, ebyen, li kouvri par les lois de 2007. Ou pa ka annik poze men sou lapat sou yo konsa pou arete yo. C'est ainsi que, ebyen, aksyon an entante devan jij, devan dwayen tribinal sivil. Anpil moun krenn pou tribinal la pa deklare l enkonpetan. Non, men kisa, non. Men enkonpetans sou yon aksyon an habeas corpus, ou ta ka di, men se pa bagay ki ta ka rive fasil. M p ap di jamè. Poukisa? Arestasyon, detansyon, e nou gen konsta ke moun yo nan prizon. À partir de ce moment, il revient au doyen pou l pwononse l sou legalite a. Li ta ka pwononse li demen, bon, m twouve ke arestasyon an, li fèt vre, men l pa ilegal, li pa arbitrè, li ta ka sa. Men nan ka nou ye a, dabò li ilegal. Ou pa bezwen al gen tan konsidere nan ki lè yo te arete yo, 2 zè di maten. Ou pa bezwen al pran tan pou al gade ki moun ki te vin arete yo, minis de la jistis, èske l gen yon wòl mentnan de polisye aktif? Èske yon premye minis gen yon wòl de polisye aktif? Il est vrai que manm du CSPN, men lapolis li menm li dirije pa yon kòmandan e lapolis genyen chapo jidisyè ak chapo administratif la. Donk brèf, ou pa bezwen al nan sa yo, ou pa bezwen al gade nonb de tan yo pase, gade pou Yvikel Dabrésil, un magistrat de la Cour de cassation qui jouit de privilège de juridiction, ba, ou arete l par la police epi ou maltrete l. Ou al gade pou, ou pral di m konsa ke l'arrêté maintenant de mise à la retraite, la ankò ki se yon lòt deba, nou p ap pran jounal Liliane nan pou nou fè li, puisque mise à la retraite la, li menm li gon pwoblèm nan li, ladan l. Men ou pa menm bezwen rive la. Depi a 10 è 4 minit, lè w t ap arete l la, l te jij de la Cour de cassation. A 10 è 5 minit, li te gen dwa pa jij ankò, ebyen, karaktè ilegal la, karaktè abitrè la, nou deja jistifye l, et cela a été prouvé par devant la doyenne. Donk, o final, kisa n ap tann? Ebyen, ke jij la, jij sa a, m di w, dwayèn tribinal premyè enstans Kwadèboukè a, kou w wè dwayen tribinal de premyè enstans tout kote nan peyi an gen jiridiksyon, a li menm sèl li konstitye yon jiridiksyon. E c'est important ke nou konnen l. Liliana gentan fè yon emisyon sou sa, paske nou gen yon seri de garanti nan konstitisyon an, nou pa twò pale de yo. Enben, se sa ki fèt la a. Donk, arestasyon, detansyon ilegal e arbitrè, kouri vit devan dwayen avèk yon senp rekèt, se sa konstitisyon an di, e lè sa a, ou gen konsta, ou gen prèv ke moun nan li nan prizon vre, ou ta gen dwa pa gen prèv, si jij pa ta vle al konstate yo, si jolye prizon yo pa ta vle ba w yon sètifika dekrou, enben, jij la, dwayen an ta gen dwa deplase l ale nan kot lye de detansyon an epi l al konstate ke moun nan la. Brèf, alò, se sa, ministè piblik pa t reprezante, le parquet ne s'est pas fait représenter, ou ka konprann sa, se pou ta fè pwosedi a dire, men non, lalwa pèmèt lòt mwayen, pami mwayen ki anplwaye yo, se ke ou deziye yon jij nan tribinal la kòm reprezantan ministè piblik ad hoc, ad hoc la sa di pou sikonstans la sèlman, e pwosedi la li kontinye, e mentenan nou espere ke le juge Dabrésil, l'inspectrice générale e madam Gauthier, les autres cadres qui sont maintenant en prison, daprè sa k te di yo te transfere à la prison civile de la Croix-des-Bouquets, pou yo sòti, paske l'arrestation est illégale, la détention est arbitraire, la détention est illégale. Pou m fini nan kesyon w lan, mezanmi, pa pousuiv sann nou. Pa kouri konsa. Ou konn poukisa? Lè w fè tò a des familles, lè w ap detwi le dwa, lè w ap detwi lajistis, lè w ap detwi enstitisyon, mezanmi, se randevou w pran ak tèt ou, avèk malè. Jodi a, kisa k ta di se yon jij de kasasyon ki ta nan sitiyasyon ke nou ye la a? Mezanmi, fè anpè kite anpè, men nan sa n ap fè yo, ann sispann detwi le dwa, ann sispann detwi lèzenstitisyon, ann sispann detwi lajistis, paske politik la w wè a, menm si politik la se li ki vin alimante dwa, se politik menm ki kreyatris de dwa, men la politique est saisie par le droit, politik la se li ki, padon, dwa a se li k brid politik la, la politique est saisie par le droit, pou m pale kòm Favoreux, e pou m fini, Ann fè anpil anpil atansyon, paske leta sa w wè a, peyi sa w wè a, li pa pou yon grenn moun, li pa pou yon kò de moun, li pou nou tout, de jenerasyon an jenerasyon. Je vous dis merci, si w pa gen lòt kesyon. Mèsi. Donk, Liliane, se te Mèt Jacquenet Occelus ki t ap bay. Jacquenet Occelus, nou remèsye Mèt Occelus. Wi, anvan n ale, nou kapab di Liliane, se yon odyans ki dewoule la nan kabinè, nan kare jij Gracia Norcéus. Donk, pa gen posiblite vrèman pou jounalis asiste, pouvi ke dispozisyon ki genyen se yon sal ekstrèmeman egzigi, pa gen, se yon sal ki piti anpil, donk li pa t ap gen posiblite pou pran tout moun sa yo. Donk, se sa k fè nou menm nou oblije rete ap swiv, nou rete deyò ap swiv, an atandan ke yo delibere nan kad pwosè sa. Nou kapab di se plizyè avoka ki mobilize, Mèt Reynold Georges, Mèt Marc Antoine Maisonneuve, Mèt Arnel Rémy, Mèt Nelson Clécourt, Mèt Caleb Jean Baptiste, Mèt Iswick Théophin, Mèt Jean Fritz Magny, Mèt Jacques Ocilus. Donk se tout avoka sa yo ki mobilize nan koz dwayen, dizon nan koz jij Vikel Dabrésil ki nou konnen ki nan jiska prezan nan prizon. E la libération, la mise en liberté du juge Dabrésil vient d'être ordonnée. Donk ou gen nouvèl la la? Sa mise en libération vient d'être ordonnée par la doyenne. Ok. Donk vwala, Liliane, mèsi. Nou pral wè si nou kapab jwenn lòt reyaksyon. An atandan, nou ba nou fye enfòmasyon sa ke mèt Jacques Ocilus apèn ba nou, di ke yo òdone liberasyon mèt, dizon jij Vikel Dabrésil. Tout prizonye yo la oubyen se jij la sèlman k la? Non, jij la pa vini. Pa gen okenn nan prevni yo ki vini. Donk yo fè yo prezante pa avoka yo. Donk pa gen okenn nan yo ki. Men se pou, èske se pou jij Dabrésil sèlman oubyen se pou tout prizonye politik yo? Èske se pou jij Dabrésil oubyen pou tout lòt moun yo ke òdonans lan te fèt? Aksyon an te fèt paske mwen, tout avoka w wè la yo, alò ban m presize, tout avoka w wè la yo, tout kabinè m prèske la, tout avoka kabinè m yo la. Nou vini an sipò. Poukisa nou vini an sipò? C'est un juge. Poukisa nou vini an sipò? Se yon enspektè jeneral de la polis. Poukisa nou vini an sipò? Se yon kad. E poukisa nou vini an sipò? Se pèp ayisyen. Se pèp ayisyen nan ki sans? Jodi an, kòmsi negasyon de dwa sa a k ap pase la a, ki dwe kanmenm pwovizwa. Sa k ap pase la a, aneyantisman di dwa, asasinay, m ta rele di dwa. Men se pa, se yon bagay ki dwe pase trè vit. Kòman w konprann ke, eben, jodi an, nou se. Donk, èske òdonans lan bay pou tout? Se jisteman sa m ap di w. Donk, aksyon an ki te inisye pa avoka konfrè ke w te bay non yo la a, e li te fèt nan non yo tout. Men, desizyon an, sa k soti la a, sa k ekri pou kounye a nan minit w ap pale a, li an favè de jij Dabrésil, daprè òdonans ki pral Anfèt, se la, kounye a nan minit ke n ap pale a. Ou wè byen, men aksyon an, men, en? Rès moun yo, an disponibilite. Non, mwen di w aksyon an te fèt nan non yo tout, men desizyon ki soti kounye la a, se desizyon ki an favè le juge Dabrezil. Mèsi. Donk vwala, se presizyon avèk Mèt Jacques Theophilus. Liliane, avan ke nou eseye jwenn plis presizyon sou dènyè òdonans lan, n ap wè si nou kapab jwenn yonn nan lòt aktè yo, paske sal la ekstrèmeman difisil pou nou antre, tèlman, tèlman gen avoka, genyen anpil, anpil, anpil moun, gen dòt militan ki prezan. Nou pral wè èske nou kapab jwenn yon lòt reyaksyon de dòt moun ki konsène nan kesyon nan dosye sa a. Mèt Jòj, ou an dirèk sou Radio Kiskeya, donk kisa òdonans lan di? Se yon òdonans tèt chat. Daprè mwen menm, se Palè Nasyonal ki genlè fè òdonans la. Paske m fè aksyon an pou tout moun yo. Jij la li menm, li dirije bagay la, li di l lage jij Fidel avèk enstriksyon o komisè di gouvèneman pou y ap siveye jij la. Tande de idyosi. Pou komisè gouvènman an ap siveye jij la, alò se jij la pral kay ti mennaj li, pou komisè, epi yo la nan dèyè li y ap veye l. Se swa ou lage moun nan oubyen ou pa lage l. Epi jij la ap pale de fè. Kèl fè? M pa t mande w pou w stasyone nan fè, mwen di w y arete moun yo ilegalman nan kabann yo, nan yon lè ke lalwa pa prevwa. Donk, se, kounye a la, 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 kounye a la, l ap pran yon desizyon iltra petita. L ap di bagay ke nou menm ke nou pa t mande jij la. Manda jij la, se nan asiyasyon m nan li ye. Jij la pa ka l ap mete ou la prezidan di sa li vle di l. Sa di se pa kòm sa. Donk se kòm si se yon moun k ap fè yon bagay li pè. Si w pè w pa ka aji. Donk, mwen m kite sal la anndan, se pou m pa fè yon kriz kadyak anndan, tèlman jij ap di bagay dezagreyab ki pa konfòm a la lwa. Tout moun yo, koute, ici quel est le principal? L'accessoire suit le principal. Si e Itikel ki koz yo arete yo, y ap lage Itikel, yo arete menm lè nan menm dosye. Ou pa ka ap triye. Bon. E sa yo ba w toujou a, w ap pran. W ap pran sa yo ba w toujou a, w ap pran, epi w ap fè apèl pou rès yo. Donk pou le moman la nou prè otomatikman lavyasyon an pase pou nou resevwa sèlman jij la. Bon, sa se pa, wi, sa se pawòl jij la. Men apre li menm, li poko konn sa l ap di. Apre li di, apre li di, mwen menm ki pou m voye nèg isit, m p ap fèk lage pèsòn. Kite tout moun anndan. Apre li va di sa. Donk, nou menm, se avoka nou ye, se lalwa n ap sèvi. N ap sèvi a lalwa jiskaske nou jwenn jij k ap pran responsablite yo ki konpetan. E pa yo tout ki konsa. Kisa w konprann de konpòtman komisè gouvènman Kwadèboukè a, Mèt Fulbert Guillaume? Yo pran lapoud eskanpèt, lakle dè chan, tout kouri, yo kite pakè a. Lè l rive nan. Egzepte grèf la te ouvè, nou sinifye grefye a. Sou ouvèti yo youn pa met pyès. Men lè sa a, yo konprann yo pran nou nan yon pyèj, e m fè jij la konprann ke gen pwovizyon legal pou lè komisè gouvènman pa vini ministè piblik, enben lalwa di ou pran yon jij nan nan tribinal ou a pou fè l okipe lofis ministè piblik. Lè m soulve sa avèk nou ba l referans la, l al gad nan liv li, li wè l. Li oblije rele yon jij. Ou konprann? Jij Ezayi. Donk, jij Ezayi vini, li wè dosye a, l konkli favorableman. Jan l di, bon, e pa favorableman, li konkli legalman. Men se jij la k pa ka pran responsablite. Vwala Liliane, se mèt Reynold Georges ki t ap bay, dizon, konsiderasyon l sou òdonans jij Greciano Céus apèn bay la nan kad dosye a. Mwen wè l pa satisfè, li di ke li pa satisfè. Wi, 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 li di li pa satisfè. Se te yon aksyon kolektif. Pou tout moun yo, pou tout moun, se pou tout 18 moun yo, donk malerezman se Se jij lan sèlman ki benefisye de desizyon? De desizyon an. Donk yo konte fè apèl la, donk daprè sa l di nou. E epi nou, èske yo pral libere jij lan jodi a menm? E donk presizyon sa se ann eseye mande l avèk Mèt Reynold Georges. Donk y ap libere jij Dabrezil jodi a menm? Bon, an prensip wi. Osi depi yo ba li la, nou mande l si minit. Donk, nou pa nan tape, nou annik ba nou kaye a pou n al nan penitansye a pou yo ba nou l. Donk, koulye a la, etandone ke, jan m sot di w li talè a, se bagay chimerik ke moun y ap fè, yo gwo nèg, ann atandan sa yo fè a rive yo tou. Bagay la ap rive yo tou, wi. Sa ap rive yo tou, y ap bezwen nou tou pou n defann yo. Wi, y ap bezwen nou. Y ap bezwen nou. Yo konn kouman yo rele pou y ap bezwen. Ok, Hervé. Donk, se konsa bagay la ye. N ap kontinye fè pwosedi. Dakò, Liliane, genyen dwayèn nan ki te pwomèt nou nan finisman odyans lan l ap pale avèk jounalis yo. Letan ke avoka yo libere sal la, n ap pral pran dispozisyon pou nou wè si nou kapab jwenn dwayèn nan e pou n enfòme oditè oditris e Radyo Kiskeya yo pi byen de sa k soti e ki pwochen. E sitou mande l poukisa se yon sèl moun li pran desizyon pou libere. Bon, m wè se yon libète trè kondisyone. Egzakteman. Egzakteman. Donk gen de dòt eksplikasyon, dòt presizyon pou dwayèn nan ki pral gen pou l bay nou, se jij Christian Norcéus k ap gen pou l bay ki rezon ki lakòz se sèl jij Yvikel Dabrésil ki benefisye de desizyon an, alòske aksyon an te poze se pou tout 18 moun yo, Liliane. Wi alo? Wi alo? Wi Hervé? Wi wi, donk se konsa sitiyasyon ye. E avoka yo poko kite sal, poko kite kare jij Greciano Norcéus la, gen dòt konsiderasyon mwen ap evoke nan kad odyans la. Donk li ekstrèmman difisil Liliane pou m rantre paske se yon sal ki piti piti anpil e jounalis yo pat gen posiblite rantre, se deyò yo te ap asiste avèk odyans lan men n ap tann, n ap swiv pou n wè ki dènye eksplikasyon, dènyè presizyon k ap gen pou bay nan kad dosye a. Donk, enfòmasyon se ke se jij Yvikel Dabrésil ki benefisye de òdonans lan. Donk, se li menm, daprè sa Mèt Georges sot di nou la, k ap gen pou libere. E donk, osito ke desizyon an soti, òdonans lan soti, donk se liberasyon jij Yvikel Dabrésil. Ebyen, n ap reprann kontak, Hervé. Ok, dakò. Dakò, mèsi. Se repòtè nou Hervé Noël. ki te twouve li nan tribinal premyè enstans nan Kwadèboukè, kote dwayèn nan pran yon desizyon an favè jij Yvikel Dabrésil, men li pa pran, alòske aksyon te yon aksyon kolektiv, men li pran desizyon, n ap gen plis presizyon, se yon libète ki trè siveye, kote jij lan ap genyen pou l anba kontwòl komisè gouvènman. E daprè premye enfòmasyon nou jwenn. N ap gen pou n retounen ankò nan Kwadèboukè e toutalè. Fòk nou di ke komite egzekitif sendika isye nan jistis nan repiblik lan, SHJRDH, ki denonse epi kondane arestasyon ak tantativ kraponnay entimidasyon e polis nasyonal la fè sou manm pouvwa jidisyè a, yo sekestre daprè sa yo di, e yo fè dappiyank sou jij Yvikel D. Dabrésil, e ansanm avèk isye Reynald Dabrésil, epi avèk lòt moun ankò, e komite egzekitif sendika isye jistis Repiblik Dayiti an di li rale kreyon li make l tout move tretman e yo bay moun yo sekestre yo nan lannwit 6 pou louvri 7 fevriye 2021 an, ladan yo jij Yvikel D. Dabrésil, e jij nan lakou de kasasyon, isye Reynald Dabrésil, e ki se isye nan lakou dapèl Pòtoprens, ak Fritznel Saint-Cyr, Messager ki afekte nan lakou dapèl Pòtoprens. Nou menm manm sendika sa, nou pre pa rapò a kèlkelanswa desizyon ki ap pran atravè asosyasyon majistra yo nan kad zafè sa. Donk yo pre pou pote kole. Sendika a mande liberasyon san kondisyon jij Yvikel Dabrezil, isye Reynald Dabrésil ak Fritzner Saint-Cyr avèk tout lòt moun yo arete. E se Dovil Shelomith, prezidan, ak Simon Jean Louis, sekretè jeneral Sendika Isye Jistis de la Repiblik Dayiti, SAJRD apostwòf H, ki siyen nòt sa. Jis avan nou fè yon premye kanpe, premye kout pye nan aktyalite entènasyonal la ap mennen nan Washington, kote se pèsonèlman prezidan ameriken an pran pozisyon sou dosye Birmani an, Joe Biden fè deklarasyon jounen jodi a, prezidan ameriken an anonse Etazini pral pran sanksyon kont jeneral yo ki fè koudeta ki ranvèse gouvènman sivil Aung San Suu Kyi a nan peyi Birmani, e li mande yon lòt fwa ankò pou yo lage imedyatman dam de Rangoon nan, se konsa yo rele pri Nobèl lapè a. Mwen apwouve yon dekrè ki pèmèt nou pran sanksyon imedyatman kont responsab militè birman yo ki òganize koudeta a e enterè lajan finans yo gen lakay nou ansanm avèk fanmi yo nou pral jele l, daprè sa prezidan ameriken an deklare nan yon deklarasyon tou kout. Lame a dwe remèt pouvwa a e respekte volonte pèp birman, se sa prezidan ameriken an deklare. Nou pral idantifye yon premye seri moun n ap sible semèn sa a, daprè sa l fè konnen nan antouraj panzouyis yo, e li anonse yo bloke tout èd Etazini konn bay Birmani ki ale nan enterè gouvènman birman an, pandan ke Joe Biden fè konnen sepandan Etazini kenbe èd Etazini bay nan domèn sante e tout èd ki ale nan benefis dirèk pèp birman. Jounen jodi a, mwen lanse yon apèl yon lòt fwa ankò bay lame birmàn nan pou l libere imedyatman tout dirijan politik ki eli demokratikman yo, ladan yo Aung San Suu Kyi, daprè sa l rapousuiv pou l di. Lame a dwe remèt pouvwa a e respekte volonte pèp birman an, deklarasyon prezidan demokrat ameriken an, Joe Biden, sou koudeta ki fèt nan peyi Birmani. Introducing Xfinity's breakthrough Wi Fi speed, now faster than a gig. And with X1, you get access to live TV and top streaming apps. Upgrade today. Go online, call 1-800-XFINITY, or visit a store today. Restrictions apply. Actual speeds vary, not guaranteed. Requires compatible xFi gateway. Pa w la. Pou plis enfòmasyon, kontakte nou nan 22 09 51 23 oubyen vizite nou sou www.kotelam.coop. Kotelam, se plis pase 30 an n ap fè youn lòt konfyans. Mesye dam vin koute, Coca-Cola refè l ankò, nou pote nouvote. When's the last time you looked at your bathroom? Second thought, you might not want to make eye contact with that old faucet. It's time to head to Lowe's for some home improvement. Choose from stylish brands like American Standard, Delta, and Style Selections, and transform your before bathroom into an amazing after bathroom. You can't see her, but she's high fiving herself. Don't just do it yourself, do it for yourself. Stop by Lowe's or visit lowes.com/DIFY for vanities starting at $99. Valid through 3/31, U.S. only. Vin enjoy nouvo Coca-Cola ak kafe a. Se menm feeling Coca-Cola a ak yon bon ti gou kafe pou relanse w. Coca-Cola, jwi moman an. Pi gwo evènman nan moman an se batri invètè ameriken Power King ki monte alèz kou blèz sou mache.